Ayisyen, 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 reveye w, reveye w, reveye w. Ayisyen, an nou kreye on lòt Ayiti pou nou viv. An nou rekreye tèt nou. Kreye on lòt Ayiti vle di rekreye w ou menm. Rekreye tèt pa w. Refonn tèt ou, fè tèt ou vin on lòt moun. On moun ki dwat. On moun ki fè tout afè l dwat. On moun k ap fè bon bagay. On moun k ap bay moun bon sèvis san koripsyon. Fè sa pou tèt ou. Fè valè tèt ou. Kòm m toujou di nou, valè yon moun depann de kalite sèvis ki disponib pou moun k ap viv nan anviwònman w. Valè w depann de kalite sèvis w ap bay lòt moun ki nan anviwònman an. Se sa ki fè valè w kòm moun. So, valè kominote a depann de ansanm sèvis chak grenn moun k ap viv nan kominote a deside mete aladispozisyon youn lòt. Valè peyi a depann de kalite sèvis ki disponib pou moun k ap viv nan peyi a. Ann fè valè tèt nou. Ann kòmanse pa chanje fason nou sèvi moun. Ann kòmanse aprann konn kisa pou n fè pou n pwodui plis bon bagay de kalite pou chak fwa moun wè yon bagay ki sot nan peyi nou pou yo wè se yon bagay ki gen gran valè. Se yon bagay tout sa k ladan l yo respekte. Se konsa pou n kab prezante tèt nou pi byen devan rès mond lan, pou n fè valè travay ki te fèt lè zansèt yo te batay pou ban n libète. Mwen menm, mwen fè efò pa m, men efò pa m nan sèlman pa ka fè enpak ke n bezwen fè pou n pwouve lòt pèp yo ke Ayisyen se yon pèp ki gen gran valè. Ebyen, valè sa l depann de ou nan kèlkeswa aktivite w ap fè, ke se manje w ap kwit, ke se bale w ap bale, ke kèlkeswa sa w ap fè. Kèlkeswa sa w ap fè. Si w gen yon randevou ak yon moun a 10 è, ou fè tout efò w pou w la a 10 è mwen 10. Kèlkeswa ensidan ki ta rive a 10 minit lan, ou ka jwe sou li pou w pa rive an reta. Pou lè moun ap pale de Ayisyen, pou yo di, a, m gen randevou a yon Ayisyen la, m ap tann misye a 10 è, paske yo konnen w ap rive a 10 è a. Ann konstwi tèt nou, pèp ayisyen. Ann fè valè travay zansèt yo te fè lè yo te batay. Anpil san koule pou ban nou libète sa a. Twòp moun mouri pou sa. Nou pa ka jis rete, nou just kanpe n ap gade. Nou pa ka just kanpe n ap tann kankou gon sovè k pral vin sove nou. Se nou menm ki pou ranje tout kondisyon vi nou. Se disiplin, se prensip pou n met nan vi nou. Toutan n pa mete disiplin, nou p ap janm ka reyisi rive okenn kote, pèp ayisyen. Mwen menm, m fè tout efò m pou ke m konplete sa m ka konplete nan fason pa m pou m reprezante travay zansèt yo. Men si ou menm ou pa fè travay pa w la, sa m ap fè a p ap kab fè enpak ke m bezwen l fè sou tout sosyete, tout kote n pase, pou moun di wi m ka fè Ayisyen an konfyans. Mwen menm se sa m ap chèche e se sa m reprezante. So m bezwen ke ou menm ou fè l menm jan an, konsa m kab konprann ke m ap kite yon pi bon peyi pou pitit mwen. E se sa m ap jwenn jounen jodi a, sa m ap viv jounen jodi a la, se pa pou sa zansèt mwen yo te batay. So m ap eseye fè travay pa m pou ke m kenbe yon liy ki dwat, pou ke timoun k ap vini yo ka pale de mwen. Men si ou menm ou pa fè l, ti mwen menm p ap kab fè enpak pou nou gon yon bagay serye ki prezante pou di men ki moun Ayisyen ye, men kiyès ki Ayisyen an. So pèp ayisyen, ou menm k ap gade m la, pran responsablite w, evalye tèt ou, mande tèt ou nan kisa w ka patisipe, kisa w ka fè pou w konplete rèv zansèt yo. Mwen toujou la, m pataje de twa mo avèk nou, chak fwa m gon chans, m ap fè l ankò. Se te zanmi w, Figaro Gaston. Mèsi tout moun.